Maten an m rive nan Ex Sono Studio. M ap gade enstriman yo, m ap gade enjenyè a la. Sa w di, Roberto? M pa konn sa pou m fè. Èske fò m fè kanaval oubyen m pa fè kanaval? Epi, gon nèg ki ban m yon konsèy, li di m pale a pèp la, mande l èske w dwe fè kanaval. M di bon, sa trè bon, ban m fè l pito. Èske m dwe fè kanaval oubyen pale avè m? Sa nou vle m fè? Fè oubyen pa fè? E si nou vle m fè, tou di m kisa pou m di. Paske se avè nou m rete, se pou nou m ap travay. Si jodi a Don Kato la, se gras a nou. Nou soti lwen a Brothers, Brothers pral gen 20 tan. San nou pa t ap gen Brothers. Alò, m konnen ti mesaj sa a, kou m lage l, gen de nèg m konnen ki tou gen ti set-up yo la devan yo k ap travay. M konnen yo tou, yo konnen m konnen yo. Yo pral, yo chanje non yo. Yo pral kòmanse fè de vye kòmantè. Men m konnen fan Brothers yo ap ba yo repons tou. So, sa ki pi enpòtan pou mwen jodi a se, kisa nou vle m fè? Fè kanaval oubyen pa fè? E si nou vle m fè, tou ban m pawòl yo paske nou konnen mwen menm m ap pote yo. Nou pa may non. Afè de cha, cha pa enterese nou. Se pa cha ki fòs batay nou. Fòs batay nou, se di sa ou menm k ap gade m la. Sa w anvi di a, ke w ban m pote pou m di an, ke m di a. Depi m fin di sa w anvi di a, waw.